kanpe moun avèk mayo wouj. Bòs la, e baz chyen mechan yo menm wi bòs la. Kèt men nan ka sa, sa n ap fè menm? Kisa pou m fè non bòs la? Di m non. Di m sa pou m fè non. Yo, fò n ta fiziye yo nou menm. N ap elimine yo bòs la. Ou konnen, bòs la, ou konn machandiz la nan men yo bòs la. Nou mèt poze, nou mèt poze, ann fè ti bak, ann fè ti bak. E dam nan pou n elimine. N ap poze, n ap rive sou yo, n ap poze. N ap tou touche la jodi. N ap ba yo lè pou yo pase, n ap poze. Ey, ey, tout moun, tout moun. Poze, poze. Bon, m konnen wout la e pou tout moun li ye. Epi tou, si w te konn kiyès ki te kanpe anfas ou a, ou pa t ap janm di sa. Se okontrè, se gade, ou t ap tèlman pale byen avè m, gade, se, gade, ou t ap mande pou aranje w bò kote m mwen menm. Mwen menm ki di w sa. E bon, alò ban m di w yon bagay menn. Ou di m kwa si m pa pale misye de ou. Alò m pale misye de ou, m di kwa kòmsi w se yon moun ki opozan, ki la pou detounen moun sou plan yo, ou konprann? E m te fè yon move reyaksyon avè w, men jounen jodi a menn, m ka konprann sa paske si w la menn, e m wè ou gen yon ti kras espirityèl lakay ou menn, m pa konnen menn, si w ap ka akonpanye w nan forè a menn, tankou pou nou gen dega nou byen fè nan forè a, si w ap akonpanye pou nou fè dega yo, sa w panse? Bon, e kounya m wè w anvi di yon bagay, pase lè m te kwaze w tou dènyèman an, pi wo a la m sonje, lè a ou t ap fè yon mal, e mwen menm m pa vle mal fèt nan forè a. Sa vle di la, nou tout la, depi nou angaje, depi, gade, depi nou annik panse avè m sèlman, mwen sou nou deja, rapid. Sa vle di la, sa m ta di? M ta di konsa tankou, depi nou angaje, dayè mwen menm, m la pou m ede moun. E m pa vle kòmsi m pa, kote m ye, m pa vle wè sa k sal ditou, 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 ditou. Nou konprann sa m di nou an? Sa vle di la, m pa fyè non pou mwen avè nou nan forè a. Men, nou menm tou, fò nou pa fè mal. Oke? Bòs la, e baz chyen mechan yo menm wi bòs la. Kèt men nan ka sa, sa n ap fè menm? Kisa pou m fè non bòs la? Di m non. Di m sa pou m fè non. Yo, fò n ta fiziye yo nou menm. N ap elimine yo bòs la. Ou konnen, bòs la, ou konn machandiz la nan men yo bòs la. Nou mèt poze, nou mèt poze, ann fè ti bak, ann fè ti bak. E dam nan pou n elimine. N ap poze, n ap rive sou yo, n ap poze. N ap tou touche la jodi. N ap ba yo lè pou yo pase, n ap poze. Ey, ey, tout moun, tout moun. Poze, poze. Jan m wè a la, moun sa k avèk wout nwa sa, moun sa k an nwa, e li menm ki bòs la. Tonnè kraze m, m ap pete bounda l la. Men nan bounda w, bebe. Men nan bounda w. Oh! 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 Mesye, m pran bal! M pran bal! M gade si m pa gen bal sou mwen. Ann avanse mesye. M pran bal! Nou di w la, mennen nou pou vanje pou tèt nou. Imajine nou gen materyèl, premyeman, nou gen materyèl, dezyèmman, nou pa timoun tou frè. Kòman ou pral konprann nou pral kite w pou reyaji Ah, ou pa timoun? Ou panse ti manchèt sa k nan men w nan, si l sot nan men w, yo p ap ka fè w mal? Non, nou pa timoun. Alò, jiskaprezan. Ou ka gen yon ti bagay sou ou. Ti bagay ou gen sou ou a, pandan l pa sou ou, tout moun ka gen pouvwa sou ou. Ou konprann? Mwen menm, èske nou janm wè m avèk yon fizi kèlkonk nan men m nan forè sa? Bon, alò ou byen di, ou di si manchèt sa soti nan men m sa bay, men kisa k ka fè manchèt sa soti nan men m? E si m depoze l atè a, menm lè ou te 1000 moun ou pa ka leve l atè a. Ou pa ka bliye l yon jou? Bon, li p ap fasil. Sa p ap janm fasil. Li p ap fasil? Non. Ou dòmi avè l. Sa e tankou yon vis li ye, sa tou nan san m. Li sou vant ou? Non, frè. Anben, madanm ou li ye. Tout sa w ap di yo, tout sa w ap di yo kòm se dan lè w pale la. Enben, nan sans sa, mwen menm, m p ap ka ede w non. Pase, si pou m ede w, ou menm fò w kòmsi, fò w mete w akote lè yon moun fè yon bagay epi pou kite pou m aji pou ou. Ou di mwen tou, lè w lonmen nonm, m p ap ka fè anyen pou ou nan sans sa. Ou p ap ka ede nou, an nou kite nou ale, kite nou ale, paske nou menm nou, fòk nou revanje, paske depi moun nan fè nou, fòk nou revanje, kite nou ale. M pran bal, m pran bal! Li fè m mal, li fè m mal, li fè m mal, li fè m mal! Woy, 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 m pran bal! Woy, woy, li fè m mal, li fè m mal, li fè m mal! Woy! Misye mouri wi. N ap pale avè w la, madanm misye, sa fè plis ke semèn edmi. Nou pa janm wè l, nou pral kote l ye a, nan men moun li a, n ap tchake l pou nou pran, pou nou pran l frè. Madanm, sa m ap di w la? Sa w ap di a pa enpòtan. Poukisa w pa mande m si m, Ok, kòman w ka fè m jwenn dam? Bon, m p ap ba w manti. Ou wè dam ou an, ou p ap janm jwenn li ankò. Li mouri deja. Ok? Nou p ap di anyen ankò? M anvi ale wi. E talè, ou di l mouri deja, kiyès ki touye l frè? Kiyès ki touye l? Yeah. Ou ta renmen konn kiyès ki touye l? Bon, jiskaprezan repons m ap tann. Ou ta vle konn kiyès ki touye l? Bon, sa m ta di w, madanm ou pa nan mond sa ankò. Ok? Mwen menm m ale. Oh! A misye disparèt wi men Black Boy, sa n ap fè la? Monchè, misye konsa, li toujou disparèt. Men sa fè m di w misye pa nenpòt moun. Jan misye di a la, madanm mwen mouri men. Bon, alò, li di l pa nan mond lan ankò, men li ka anba tè. Ka gen yon lòt mond. Anben, sa k pase? Lòt mond la se envizib li ye, se mond envizib wi. Anben, jiskaprezan nou pa konnen, anben kisa n ap fè? Vire tèt nou fè travay la. Mwen menm depi madanm mwen pa nan mond sa, sa m jwenn sou wout la mwen m ap pran nou. Inosan kòm koupab. Wi. Anben pa gen pwoblèm. Ou konn depi nou la nou pa nan griyen dan. Ann lage nou. E tchake n ap tchake moun. Bon, kounya la m te konn pot zam mwen bò bouda m e nan men m ap pote l. Pa gen pwoblèm. Wè n ap tchake nèg ba. Inosan kòm koupab. Ann ale. Baton. Ann ale. Yo Kasou man, respè pou ou wi papa. Respè pou ou wi. M panse ou pa tap ka jere misyon sa wi. Respè pou ou. M te di nou sa, m te di nou sa. Mwen bòs sa, mwen menm m wè l pran bal, m pa konn si l mouri. Mwen k ap fin avè l. M pa kwè l mouri, m pa kwè l mouri. Men gade, ou byen tire manzè, men wè si m te gen kò, ou byen tire manzè papa. Men manzèl pa mouri non, manmzèl nan swen la, manmzèl pa mouri. Men janm wè pa kouman patizann yo deyò a la, manmzèl pa mouri non. Nou mèt poze, mwen menm, gade m ap elimine yo grenn pa grenn. Mwen wè gon pakèt, mwen wè sa k ap pran pòz li pran bal, m gade m ap elimine yo grenn pa grenn. Ou pa benyen pè cheri, gade, wè Alpha avèw, Alpha avèw, m avèw, ou pa benyen pè. Men nou di nou pa pè, nou di nou pa pè men gon jan pou nou kanpe, yo anpil, nou menm Nou 3 grenn An palan de sa, nou pa nou pa wè bòs la lage nou, li pa rele nou, li pa bezwen konn kòman nou ye, Yo ka tiye l tou, ou konn si l pa mouri? M pap baw manti baz, yo te dwe touye l deja, wè la m kòmanse trayi baz. Manzè la, manzè ap pran plezi l, manzè lage nou kòmsi. Pou m ap fè gwosè travay sa men m arive tire bòs, manzè pa manzè pa di nou ni moute ni desann. Sonje m te di nou bòs la, bòs la e sou lari a li plis kanpe li pa sou bit nou menm. Mwen m pral touche pou kont mwen. Yo, apa misye menm ret dèyè misye pa janm pale. Chet menn. Apa bòs la menm pran pran bal m pa wè lòt sòlda yo sak sak gen la menm oh. Pa gen pwoblèm non men nou konnen m jis fon ti chita pou kont mwen menn. Sa kap fèt menm m pa tande bri menm non. Anben ou gen yon ide ou gen yon ide ou anvi trayi baz ou ret la si lanmoun ap pale ou pa di anyen sak gen ou gon ide menn. Ou chita jis dèyè pou kòw pa di. E pa de kesyon trayi baz monchè menn. Bon ou dwe pale ou chita jis dèyè ou chita jis dèyè. Ok ann kanpe ann kanpe eh diskisyon kanpe diskisyon kanpe. Ann pale bagay serye. Wè la, m gon plan. Ki plan ye la menm? Wè plan sa m gen la, m gentan tire youn nan bòs. Alpha avèw cheri, ou pa bezwen pè, Alpha avèw. M gon plan. Ki plan ye la menm? Wè plan m gen la? M gentan tire bòs. Pa gen fòs la ankò. Pa gen fòs, nou ret ti grenn dèyè yo sèlman. Wè la, m gade m ap pran la, m kwè nou pral pran lari. Wè nou pa anpil la, nou 4 sa la? Nou pral kwaze avè yo. M pa bezwen konnen lòt sòlda te sesi, te sela, bon nou menm n ap pran lari. Men nou te gon sòlda avè nou, nou pa wè l. Nou pa konn sa k ap pase nan forè a. M pa konnen, depi moun nan pa la, bon m te di n ap reyini la, m pa wè l, sa n pral fè? M pa wè bòs la, m pa sòlda. Li te la avè nou, li te ansanm avè nou. Ou pral chache l pou kont ou? Non, nou pa pral chache l men. Ki mele what the fuck li pa la ou pral chache l? Non, fò nou chache konnen kote li ye men. Kounya ou menm e ou k pral konnen kounya. Si w bezwen chache l. E ou k pral konnen kounya, ou wè sa m ap di w la met grenn nan mouda w defann tèt ou ki bagay solda sa, li pa la l pa la. Men ou konnen nou on sèl, nou fèb, nou de nou fò men. Atò w di mwen pou kò m pou m al chache l? Si m kwaze a chyen mechan yo, sa m ap fè? Bon e ou menm ki wè absans absans lòt 10. Wi al chèche l, al chèche l. Mwen menm wè jiska prezan. Non, ou konnen depi. Wè sa k nan plan m la, wè pou m ta alèz la. Ou konnen depi dwèt la pou nou pa ka koupe l jete men. Ou wè sak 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 nan tèt mwen la, se pran lari al chèche tout rès grenn moun sa yo m tande k rete dèyè baz wouj sa m tande k anba. Nou ka pran ladan yo vre, men nou menm, nou 4 ti grenn sa la, nou pap ka. Bon, e kounya kòm m wè yo met vès nwa, bon, ou konnen mwen absans mwen te konte pase ou konnen m te gen bagay madanm mwen pou m t al regle. Kot bòs la menm? Bon e menm kote m te ansanm avèw wap mande m kote bòs la menn. Yow, e pa sa non menn. M poze kesyon an se pou moun ki konsène, donk m konnen w te menm kote, men sa k pou di m si w pa t pale avè l menn. M ka toujou mande w. Anplis tou, se pa fwa nou wè, men pandan m ap vin la e nan wout la m kwaze avè w. Konbyen fwa nou rankontre? Pale non ti manzè, ou k te la a bòs la, bay esplikasyon kòman sa fè pase, kòman bòs la fè pa la. Ou pa wè bèk ou reponn ou menm avè w pale. Poukisa nou vin la nou michan konsa e pwoblèm ki ginyin wi. Nou pa wè nou an danje. Bon m di w, 4 ti grenn sa nou pa ka fè anyen nan chen mechan, di sa nou jwenn n ap pran. M ka eseye konprann, men ban m di w yon bagay. M wè w ap pale de bagay, m panse w yon moun te ka plis enterese wi. Non, se pou enterese m enterese w, men sonje, sonje lò m te vin vann machandiz la la, yon pil ki te anvayi sou nou. E vwala, ebyen la pou te ka, ou te ka plis enterese pou di m konsa ou pral revandike paske lè w te vini ou t ap fè figi w fennen dèyè a, e kraze ou te kraze w twòp wi. Anben, E poutèt sa m di nou 4 la nou pa ka revanj avè yo. Sa k fè sa? Ebyen mwen menm m ap pran lari a. Sa k fè sa? Mwen menm m ap pran lari a. Sa nou jwenn n ap pran men nou pa ka revanj avè yo. Bon m di w, poukisa w pa t di Alpha pa t la pito? E sa, poukisa m gen pou jwèt? Kote w te ye? Ou t ay vòlò lè sa ou menm? W ap mal pale. Bon e ou menm avèk kòman lòt nèg la te ye e nou te pot machandiz. Oh pwoblèm ki genyen, ki pwoblèm ki genyen? M kite w la ansanm a bòs la, Wap m pè bòs la wap dim pwoblèm ki genyen. Kòmanse banm pwoblèm ki genyen an non. Yo men ou pa konnen bòs la pran bal. Genlè, genlè, genlè manti. Bòs pran bal, kote nou te ye? Kòman bòs la pran bal la? Sal ye? Bòs la pran bal? Talè w pral konnen. Anben mesye avanse n esplike nou nou pou m di nou kòman bòs la pran bal la. Anben kòmanse pa di m non mwen menm m sou fè aksyon tou wi. Epi pale vit wi baz. Pale non men. Kòmanse pale non. Yo men, ban m di w men. Pandan nou sot nan lari a men, ansanm avè nou soti an gwoup men nou konnen nou vin kwaze detwa, nou vin kwaze ansanm avèk lòt ki t anfas nou yo, bòs la menm pran bal, e tou lòt piti ki te ansanm avè nou an i mouri. Bagay Kiyès? Lòt Piti a? Ti piti a, i mouri baz, i pran bal. Bòs la pran bal? Wi. Kote bòs la? Kibò bòs la ye? Kot bòs la? Bòs la kouche anndan wi. Li kouche anndan? Wi. Nan men e sa, e sa. M wè sa k nan monnen men. M wè sa k nan monnen men. Poukisa m gen sa? Poukisa m gen sa? Hein? Atansyon. Poukisa m gen sa? E pa tire yo di tire non. Twòp talan si li. Wap vin Eyy! Lapè, lapè. M ap montre w sa k nan men nan. Moun ki enterese lari a silvouplè. Mwen m prè pou lari a wi men. Moun ki enterese lari a mwen silvouplè. Anben ann ale men. E kòmsi e ou met te ranplase bòs la nou dèyè w men. Kèt, anben mesye nou pap ka rete non. Men sa nap fè. Talè, men kijan fè ou pati a bòs la kite l pran bal. Oh! Se bòs la devan, se bòs la devan. Anpi tou pandan m wè, pandan m wè. Èske nou wè kiyès ki tire a? Wi m wè kiyès. Di m kiyès non men m fann bouda l. Se ba je 9 la ki tire bòs la wi li tire piti a tou wi. E moun nou t al pran machandiz yo? Wi. E tire zam an sou mwen non manman. Men kisa nap di la m sou ti revanj tou wi. Ou sou revanj avè nou sou revanj la. Silans silans nou pap ka rete nou ann atann nou pou n ale pou n al dèyè ann ale. Kibò nou prale a menm? E pa nan baz lan? Wi. Nan 100 nan 100 nèt. Sa k pase l pase. Hey bese, aranje nou. Swa misye dwa e sa. Paul ret la wi menm. Ret la ou menm. Oh, pa ka kite deyò a konsa? Hey, hey, kanpe, kanpe. Wè, pran kou la. Hey, kanpe la. Kanpe la. Kote w soti? Kanpe la. Kanpe! Kounya, sa w pase? Ah, misye manzèl ap ranje fouk li, ou nan batay. Gen la pou bay. Ey, gen pou yon moun pa mande w, kot Black D? Black G anndan wi men nap veye bòs la wi. Kounya la bòs la bòs la pran bal. Nou pral pran lari a pou n al tire revanch. Kòmanse gaye nou epi e mwen menm ki bòs la. Done. Konnen w al manje po dèyè a pou pa ret veye la. Kot bòs ou a? M pa gen bòs non men. Kot bòs? Yo e mwen k bòs tèt mwen wi men. Ou pral pale la, ou pral pale kounya la. Kòm misye di se li k bòs tèt li men. Kòman l fè di sa men? M pa gen zanmi nou konprann nan bon Ou pa gen kisa? M pa gen zanmi men. Kote lòt lòt moun parèy ou yo? Kòman ou ap pale konsa? Poko, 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 poko. Wè la li gen ba eksplikasyon. Sa w ap fè bò isi a? Ou pa gen moun? Yo e pase m ap pase. Yo men e pase m ap pase. Sa manzè ap bay la? Kote w nan mayo wouj sa? Yo, ou pale twò di tande papa. Sa manzè, sa manzè ap bay la? Ou pale twò di tande. Stil mayo a pou wè si e mayo moun wouj yo non. Li ladann, li ladann. Men si e mayo moun wouj yo, ki moun wouj? Fè m konnen, fè m konnen ki moun wouj yo ye. Ah monchè men. W ap pale, w ap pale. Vini, vini, vini. Kite manmzèl chita la pou l ban nou tout esplikasyon gen de moun wouj yo. Kèt mesye gad on solèy mesye, solèy la rete l cho menn. Kèt banm al fè on ti poze tande menn. Depi avan m nan forè a la mesye map chèche Black Best m pa janm wè misye, bon mwen a misye nou gon misyon, bon madanm mwen pèdi nan forè a m poko janm ka jwenn li, fòm jwenn a Black Best menn. Bon m paka fè tout tan la non menn, banm fon banm sòti. Bon, banm di w menn, ou wè jan bòs la vin mouri nan moman la. Gaye kò nou. Wè nan moman la, jan bòs la gen nan pran bal sa la, ki chans nou ye. Yo, bòs la, m wè moun ap vin lòt bò a la wi menn. Ebyen kòmanse gaye nou non, gaye nou. Gaye w, gaye w. Kò nou, avanse. Mezanmi. Oh, sak pase menm? Depi ta, de, oh. M wè misye ap vini, konsa w kanpe anba djòl bòs la menn. Esplike m, kòman se pale m de ou, pale m de ou. Nan wout ou ye menn. Nan wout mwen lakay mwen m ap sòti, nan wout mwen ye. Lakay ou ap sòti? Ya. Nan forè sa dèyè a gen kay? Wi lakay mwen m ap sòti. Jan w byen fre alò gen kay lòt bò a? Lakay mwen m ap sòti. Pale m de kisa w sot fè lòt bò a. Di m, kòmanse di m. M sot lakay mwen mesye. Yo bay verite non menn, lakay ou ki kote? Lakay mwen m soti dèyè a. M ap rele mennaj mwen depi maten m pa ka jwenn li menn. M ap poze m la, nenpòt ti fanm m wè t ap pase la pou m pale ansanm avè l pou m wè si l te ka ranplase mennaj mwen. Konprann? M ap gade pou m wè. Bondye ka voye youn pou mwen tou. Se mennaj mwen frè m. Anfen. Si w pèdi youn ou jwenn ou gen youn. Ale wè l ka veye. Kote w prale? Men manmzèl gon soumoun lakay li. Fò nou fè sa avèl, sa ap itil nou. Vay byen sanble ti Ey, ey, avan sa, pa n ap grede a manzè non. Pale bagay serye non. Yo, kote w soti? M pa konn anyen. Kote w soti? Epi manmzèl pale byen bòs la, fè l pale byen, menm se manmzèl ap pwopoz li bagay. Gade, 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 gade manmzèl. Ey, leve, leve tèt ou, leve tèt ou, leve. Kote w soti? Kote w soti? Leve tèt ou pou pale menm. Kot bòs ou a? Ki bò? Kote w pral achte a? Nan forè sa gen yo gen bagay pou vann nan? M pa antèman kon m prale nan forè. Kot bòs ou a? Ou pa antèman ou Manmzèl mafya twòp. E pou nou Tande, tande, tande. Manmzèl. Tande, tande, tande. Kot bòs ou a? Eske bòs ou a mouri? Eske bòs ou a mouri? M pa konn kiyès ki bòs la non. Ok, vye, vye m pale avè w. Kote, kote, oh! Pa pye ap met sou ou non. Dèyè a gen kay menm. Ou konn sa sa pase nou? Oh. Kòmanse, kòmanse pale m. Misye ap bay manti wi bòs la. Misye ap bay manti pase m pa kay dèyè a non. Fè misye pale m mwen. Yo, mwen tande bòs la pale avè w pa vle reponn sak pase? Oh m reponn li, m di m ap soti lakay mwen. Ah yo reponn non menm. Sa yo di w la e li pou reponn. Sa yo di w la non papa. Lakay mwen m ap soti. Lakay w ap soti ou byen fre konsa. M konn zòn sa trè byen. Ban m poze w yon kesyon. Ou konn yon gwoup gang ki gen nan liy sa la, èske w rekonèt yo? Gang? Wi, ki se. Non. Si w pa youn. Oh, kòman, m ap sot lakay mwen. Èske w kwè w pa youn? Èske w konn yon gwoup gang ki gen lòt bò a la? Kòm se sitwayen m ap sot lakay mwen. Ou konn tande pale de G9? G9, m pa tande pale de li non. Ou pa konn tande pale de li? Nou menm? Ou pa gen kesyon sa pou poze nou. Nou menm nou se. Oh. Demwazèl. Demwazèl, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm? Anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Trè byen, gras a Dye. Mwen wè ke ou t ap pase la, m wè w pa t anvi rele m. Sa t fè sa menm? Hein? Kèt menm, m renmen wè w wi, cheri. E vre? Ya. Kèt, kote w rete bò isit la menm? M rete pi devan la, lakay mwen m prale. Lakay ou prale? Wi. Ah monchè, m ta renmen rewè w chak fwa wi menn, paske m santi ke w ta vle atire m nan lespri m, ou konprann? Bon, m pa kwè l ap posib non. E vre? Non. Ah. Kote w prale? Oh, y ap moute sou ou menm. Kote w prale? Kote w prale? Ah, sa l ap mare figi l tankou moun ap kriye pou kafe a. Kote w prale? Kote w prale? M pral pral bòs la. Sa w pral dèyè a? Sa w pral dèyè a? Talè, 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 ou pral achte, ou pral dèyè man, gwo kou nan gwo bagay ou pral dèyè. Wè la, m ap bezwen w. Mesye, nou pa gen kòd nan men nou? Nou p ap mare l, nou pral avè l konsa. N ap mennen w nan baz. Wè la, wè kote n ap mennen w la? Ou tande w pral nan baz w ap plenyen. E pa menm sa l ap fè ridikil devan. Leve, leve, leve. Wè la, vire, vire, kanpe. Kanpe. Bon manmzèl pa ka kouri, lage manmzèl pou l mache. Baz, chen mechan. Ou tande kounya? Wi. Enben Sa w pale gen w ap non. panse a? Ou gen yon bagay w ap di? Pale non. M pa gen anyen m ap di. Pale! M pa gen anyen m ap di. Pale non baz, a pa kè w ap sote non. Èske ou konn baz ki rele G9 la? Non. Ou pa konnen l? Non, m pa konnen l. Kou yo kòmanse plat ou la w ap pale. Bon sa ban m fè boul a misye non bòs la. Misye pa bezwen konnen n ap jis tire l. Avanse. Pa fò sa. Ou tande pale w ap di pa fò sa. Ou byen fre, m konnen ba w sa e rat ki genyen. Avanse m ap tire l. Talè anvan w tire misye, fè misye pale ba ou. M di nou m pa konn anyen. Ou pa konn anyen? Sa w gen w t ap kalkile a? M soti lakay mwen, m prale, m pral nan wout mwen, m pral nan wout mwen. E rat mwen gen ba w. Ou pa konn anyen? M pa konn anyen. Si tout fwa n ta vin jwenn ou konnen, n ap tiye ni ou menm ak tout fanmi w. Pa gen pwoblèm, m pa konn anyen. Tape misye ban mwen non. Ou di w gen kay lòt bò a? Wi. Ki kote kay ou a ye? Dèyè a, nan, depi w pase la, ou tonbe nan koub la, lè w rive dèyè a la lakay mwen. Eskize m, m gen yon bagay m ap di w. M pa vle kite w fache non cheri, ou konprann? M pa fache. Sa pral depan de sa w ap di an. Bon, ou konnen, nan sans ke m di w m renmen w la, ou pa konprann, m ta renmen w zanmi m. Bon, ou kanpe w ap fè m pale anpil la. Bon, bò isi a, m tande forè a pa menm bon menm. Tout danje ladan l, kounye a ou kanpe w ap fè m fè pil literati. Bezwen pou zanmi ansanm avè m, ann akonpanye m pou nou ale paske bò isi a twò danje. M p ap ka fè anpil tan kanpe la. Oh, pa gen pwoblèm cheri. Bon, sa vrèman enpòtan. Vire, mache devan. Epi, ou wè sa? Ou souke bouda w la m fann tèt ou atè. Mache. Ann ale manmzèl men. Yo, mache dwat non men. Gad manzè. Mache non men. Mache. Kenbe manzè non, kenbe manzè dèyè nou. Kòman l ap mache la? L ap fè ridikil. Vire, vire, vire. Vire la, mwen kòmsi ou pa konn kote w te soti? Tape misye ban mwen non. Tape misye ban mwen. Oh. Yo lonje men nan figi w men. W ap desann men an. Ou genlè pa kote w ye la. Non men dam nan pa gen dwa fouye. Ou poko tande pale de chen mechan? Tape misye, tape misye. Tape yo di pou yo tape w wi. Sak pase? Ale kò nou. Wè.